gran salitasyon a tout zanmi ki ap gade videyo sa. Jodi a m kontan ansanm avèk ou de nouvo, apre anpil tan ke nou pa wè. Jodi a m pote pou ou yon zam, pa yon zam de destriksyon k ap pèmèt ou detwi frè w ak sè w, men se yon zam k ap ede w goumen pou prepare avni w. Jodi a m pote pou nou yon videyo ki baze sou chajè siro, sou yon chajè siro, ki sa nou rele lodè a, oubyen cargador frontal an espanyòl. E jan m te toujou di la, se yon konbinezon de 2 pati. Nou gen pati traktè a la e pati chajè la ki konbine avèk traktè a ki vin ba w yon chajèz sur roue. Jodi a m pote ba ou yon chajèz sur roue ki gen fonksyònman l ki enpe diferan avèk an lòt la chajèz sur roue ke nou te wè ansanm avè w nan lòt videyo pase yo. Ret ansanm avèk nou, m pral moutre w tout konpozan ki pèmèt ou kapab manevre anjen sa avèk tout fasilite l. Pa gen anyen ki vrèman difisil andedan l, se prete avèk atansyon pou w kapab wè tout sa ki gen anndan l ki pral pèmèt ou manevre anjen sa. Pwen ki pi enpòtan, avan ke ou devni yon operatè fonksyonèl, il fo ke ou itilize sa yo rele EPI. EPI a, ki se Ekipman Pwoteksyon Endividyèl, sa nou rele an espanyòl la, Equipo de Protección Personal. EPI a, li gen konpozan kas de pwoteksyon, li gen linèt, pafwa li gen oreyèt kont bwitaj, e il fo ke ou gen gan, il fo ke ou gen yon djakèt refletant, il fo ke ou gen bòt. E souvan yo rekòmande w pou gen yon pantalon jeans sou ou. Avan tou, avan ke ou moute anndan yon anjen lou, il fo ke ou konnen sa k rele 3 pwen dapwi pou moute sou yon anjen lou ki pèmèt ou pwoteje tèt ou pou pa tonbe. 3 pwen dapwi a toujou konpoze souvan 2 men e yon pye. Se toujou pwen sa yo pou toujou kenbe pou moute yon anjen lou. E pafwa tou, 3 pwen dapwi a konn 2 pye epi yon men. Sa li rekòmande. Se yon nòm bazik li ye antanke operatè anjen lou. Kidonk ou pap moute yon anjen lou avèk yon grenn men epi yon pye. Non, li pa rekòmande. Pou w moute li, fòk ou gen 2 men w byen fikse nan sipò ki la nan anjen, paske sipò yo toujou la nan anjen yo, epi yon pye. Sa, 3 pwen dapwi a, se vrèman enpòtan. La, nou tonbe anndan kabin nan menm. Sa se kò volan. La, se la ou plase kle a pou start anjen an. Akote volan, adwat volan, w ap jwenn yon bouton ki gen ti desen limyè sou li. Se bouton limyè anjen an. Dakò? Se ladan w ap limen limyè anjen an. Ann ale, ann avanse videyo. Imedyatman ou peze bouton ke m sot montre w la, men 2 limyè li limen nan anjen an. Nou gen anndan kabin nan, adwat chofè a sou anlè, nou gen anviwon 5 bouton. 2 premye bouton sa yo ki limen limyè de travay. Limyè de travay la m pral montre w ki kote l pozisyone nan anjen an. Nou gen 2 limyè sa yo ki anlè a, se li menm ki limyè de travay la. Limyè de travay la, ou itilize l lè ou sou santye travay la, lè l kòmanse alonje, lè l kòmanse ta, lè l kòmanse fè nwa. Li pa rekòmande pou lè w ap pran lari avèk anjen pou limen l. Li pa rekòmande pou itilize l sou wout de trafik. Nou gen dènye bouton an la ki se senkyèm bouton an, se li menm ki bouton de jewofa la. M pral montre w kisa k jewofa la, kote l plase e kilè w kapab itilize jewofa. Nou gen anlè tèt anjen an la, se li menm ki jewofa la. Se yon limyè jòn agriko k ap menm jan avèk anbilans tou sa. Limyè de jewofa la, ou itilize lè w ap pran lari avèk anjen an, oubyen lè w sou santye de travay, sitou lè l fè move tan, tankou lè gen nèj k ap tonbe, lè gen bwouya, e lè gen lapli, li rekòmande pou pase jewofa. La, nou kòmanse antre anndan ti diferans ki genyen antan modèl anjen sa ki se Wacker Neuson nan avèk lòt anjen ke nou te wè nan lòt videyo pase yo. La nou gen anndan kabin nan, nou gen volan an la e nou gen yon manèt ki plase agoch de volan. Nan lòt videyo nou te gen avan yo, nou te wè manèt ki plase agoch de volan se li menm ki te manèt de vwayaj la. La, li nètman diferan. La, manèt agoch volan pa jwe wòl manèt de vwayaj la. Li se glitonnant, se li menm ki pèmèt ou netwaye vit la. Sa, li la pou netwaye vit. Avèk lè w ap pase siyal, swa w ap vire agoch, swa w ap vire adwat. La, nou gen tèt joystick la. Joystick la, se li menm ki pèmèt ou gen 4 mouvman ladan. Ou kapab bese wolè a, sa nou rele pèl la. Ou leve golè a. Ou panche l agoch. Ou panche l adwat. Nan tèt joystick la, ou vin jwenn yon ti bouton jòn abriko. Sa a se li menm ki vin jwe wòl manèt de vwayaj la. Ti bouton jòn abriko sa, si w woule l avèk dwèt pous ou vè lavan, anjen an prale vè lavan avè w. La li sou net, li nan mitan, e si w rale dwèt pous ou toujou, ou teke l vè laryè, anjen an ap rale bak avè w. La, li pa sèlman yon joystick ki la pou gen fonksyònman pou manevre pèl la, men manèt de vwayaj la plase nan menm joystick ansanm avè l. Anndan menm joystick la toujou, w ap jwenn yon ti bouton la ki gen yon desen, sa nou rele lapen an sou li. Lapen an, kisa li la li fè? Bouton sa, li gen 2 opsyon ladan. Pafwa li konn yon desen tòti oubyen li lapen. Si w peze l, li rete sou tòti a, travay w ap fè a vin pi lan. Men si w aktive l ou mete l sou lapen an, travay w ap fè avèk anjen an vin pi rapid. Se yon mòd de vitès li ye, se yon mòd de vitès de travay li ye. La m pral montre w Nou desann atè a la, nou vin jwenn 2 pedal. 2 pedal la, kisa l ye? Nou gen akseleratè la ki plase adwat e nou gen sistèm de frenaj la ki plase agoch. Se trè senp, li pa gen 3 pedal, li pa gen plis ke sa, se 2 pedal. Nou gen akseleratè e nou gen sistèm de frenaj la la. La nou toujou anndan kabin nan, nou gen bò chèz la agoch, nou gen fren brek la ki la.